ap raple tout moun ke jodi a, se 7 avril, 7 avril 2021, e 7 avril 1803, se de dat ki ase enpòtan nan listwa peyi Dayiti. 7 avril 1803, se dat kote nou konnen mesye sa k rele Toussaint Louverture la, mesye sa ki te louvri e ki te mete premye wòch nan batay pou n ka gen peyi sa ki rele Ayiti jodi a, ebyen, n raple nou ke mesye sa jodi a, 7 avril 2021, sa fè plis pase 219 lane, plis pase 218 lane depi ke mesye sa li menm li mouri. E n ap raple ke Toussaint Louverture ki te fèt nan Breda, nan la n ap pale nan depatman Nò, e moun Enri ki te vin anbrase mesye sa kote li te fè pase plis tan l, ebyen jodi a la, minis kilti avèk kominikasyon an li menm, li prezan sou plas Toussaint Louverture a, on plas ki twouve l nan mitan fasad prensipal Palè Nasyonal avèk Lakou Kasasyon. N ap ede w tande kri o mò la nan okazyon sa. E vwala, e ti moman silans, ti moman rekèyman kote minis kilti ak kominikasyon an, Pradel Henriquez li menm, li vin depoze jèb flè sa, e yon fason pou rann yon omaj byen merite a gwo jeneral sa, gwo ewo, nou ka konsidere l kòm yon ewo nan endepandans lan, paske se li menm, jan m te di l la, li menm ki te louvri tout sa k gen rapò avèk kòm ostilite pa rapò a metwopòl la, nou raple nou, paske nan lide Toussaint Louverture, li te vle ke ni pati ki rele Repiblik Dominikèn jodi a, ni pati sa ki rele Ayiti jodi a, li te vle tout moun k ap viv sou zile sa a, li te motive aske tout moun k ap viv sou zile sa a, se pou yo viv lib, lib, e se konsa nou raple nou tou, li mouri, li te kite yon pawòl selèb, ase selèb, kote l te di ke menm si yo arete l, se vre yo arete l, men sa p ap anpeche ke pye bwa k ap boujonnen zafè endepandans lan, li menm, l ap kontinye boujonnen paske rasin li, li pwofond e nonbrez. E jan n konnen l la, jodi a la, nou gen avè nou minis kilti ak kominikasyon an, Pradel Henriquez, ki te vin rann omaj byen merite e ofrann floral. Mesye le minis, maten an la ou prezan pou rann omaj a prekisè endepandans lan. Di mwen motivasyon an, di mwen avèk ki santiman e nou vin fè jès sa, lè n konnen dat sa nan listwa peyi Dayiti, se yon dat ki ase enpòtan. Ben, an efè, n ap salye tout telespektatè yo, tout moun k ap tande nou, tout moun ki sou radyo ou sou rezo sosyo. Nou raple peyi an, nou raple nasyon an ke jodi an se 7 avril 2021. 7 avril 2021, se sa n ta ka rele yon gwo jou nan istwa Dayiti. Yon jou ekstrèmman enpòtan, e paske yon 7 avril, menm jan a jodi an, se te an 1803, nou genyen yon ewo ke yo rele Toussaint Louverture ki mouri nan prizon li te ye, kote yo te depòte li an Frans. Donk, de 1803 a jodi an, sa fè 218 an, depi evenman sa te pase. Donk, se jou lanmò. N ap selebre jodi an yon lanmò, e se pa nenpòt lanmò. E dikou, n ta ka di, prezidan peyi an, Son Excellence Jovenel Moïse, li te mande nou, antanke minis kilti e kominikasyon, e ki la pou veye sou jou istorik sa yo, sou patrimwàn nou yo, sou patrimwàn kiltirèl, sou patrimwàn peyi an, sou zansèt nou yo tou, pou nou vin egzèse sa nou rele devoir de mémoire sa. Donk, sa w wè nou vin fè la, se yon devoir de mémoire, sa vle di yon devwa nou genyen pou nou pa bliye jou a. Yon obligasyon nou genyen pou nou pa bliye jou a. E donk, prezidan an te mande nou pou nou vin rann Toussaint Louverture, ewo sa a, e omaj sa a, pou nou vin fè nasyon an sonje ke jodi an se jou sa a li te mouri. E fò nou raple w ke Toussaint Louverture, selon anpil istoryen, li ta mouri an 1740, gen lòt ki di li mouri an 1743. Donk ou gen omwen 2 dat koni de nesans Toussaint Louverture. Men sa ki si, se ke li mouri 7 avril 1803, donk pratikman a 60 an, 60 an, dan sèten ka 63 zan, li mouri an Frans. E se sa n ta ka rele vrèman yon ewo. Lè w gade vi Toussaint Louverture, kote l sòti, e kote l sòti kòm pitit esklav pou l vini nan istwa nou, nan istwa Dayiti, yon jeneral, yon gwo jeneral ki goumen nan tout gwo lame ke w konnen, lame espanyòl, lame anglè, lame fransè. Ebyen Toussaint se sa n ta ka rele yon moniman. Se tou, fò n pa bliye sa, youn nan ewo ke n genyen ki pi venere dans le monde. De Toussaint Louverture, prèske tout moun pale de li. E si w pran pa egzanp, deja an Ayiti, ou gen tout gwo istoryen nou yo, Madiou, Ardouin, e tout istoryen kontanporen yo, yo pasyone pa Toussaint Louverture. Men dans le monde, ou genyen, si w pran diznevyèm syèk sèlman, yon moun tankou Lamartine, tout gwo ekriven fransè o diznevyèm syèk te onore Toussaint. E Lamartine, dayè, konsidere Toussaint kòm yn nasyon. C'est une, c'est une nation, Toussaint, à lui tout seul. E Hugo, nan youn nan woman li yo, li figire Toussaint. E donk, dikou, ou genyen sa n ta ka rele yon mit, yon lejann, Toussaint Louverture, ke Wendell Philippe, ki se yon lòt istoryen, e konsidere kòm yon, petèt, jeneral ki pi enpòtan menm ke Napoléon. Dieu seul sait que Napoléon, se ce général français ke yo te rele le premier des Blancs, et Toussaint, apa nan kòmantè yo t ap di se le précurseur de l'indépendance, li menm yo te rele le premier des Noirs. Et donc, ce précurseur de l'indépendance, Toussaint Louverture, jodi an se jou sa l te mouri. M kapab di se enpòtan pou onore memwa yon moun konsa, paske lè w ap gade pakou li, lè w ap gade le général qu'il était, le chef qu'il était, et Toussaint, kòm n ap pale de konstitisyon, se le père de notre constitution, c'est notre première constitution, celle de 1801, se li ki te ban nou, dote peyi a de yon konstitisyon, e kote, e pa bliye, youn nan pi gwo anbisyon l, se te rann peyi an libre et égal. En 1793, Toussaint Louverture dit : Je suis Toussaint Louverture, je veux que la liberté et l'égalité règnent à Saint-Domingue. Donk, alò, imajine w, nous sommes au XVIIIe siècle, en plein régime d'esclavage, en plein violence sur notamment le noir, les Noirs, tout sa n rele traite négrière e tout richès ki fèt nan anpil peyi, notamment en Europe. E yon moun tankou Louis XIV di ke tout richès ke wayòm li genyen, li genyen l gras a Sendomeng. E donk, pa bliye Sendomeng nan, se te yon lye par excellence d'esclavage. E Toussaint Louverture te genyen la prétention, e kòm de fèt li fè l, de d'abolir l'esclavage. Il l'a fait. Comme de fait aussi, li pati jusqu'en République Dominicaine, où il a tenté, il a fait abolir l'esclavage. E yon kote tankou Repiblik Dominikèn, jodi an vwazen nou, Toussaint Louverture, se sa n ta ka rele yon moun ki mete baz devlopman, ki defini premye rezo woutye nan peyi sa, ki mete lòd, ki mete lòd dayè sou tout il la. E c'était un grand homme, paske non sèlman nou ta ka di se prekirsè endepandans nou, se prekirsè de tout abolisyon esklavaj wè k fèt sou tè a, paske Toussaint rèv li, se te non sèlman l fin retabli lesklavaj nan il la, e menm si w pran menm Lèzetazini jodi a ki gen endepandans yo, e ki se yon gwo peyi, yon gwo nasyon, yon gwo pèp, ebyen Toussaint Louverture sove Lèzetazini dan yon gwo gè avèk Lafrans, paske li menm, li, tout travay li fè nan koloni an la, m ta ka di li defèt tout pwojè ke Napoléon te genyen de régner en Amérique. Et s'il n'y avait pas Toussaint, peut-être que, comme dirait Michel Sardou, qui dit si les Ricains n'étaient pas là, et ben, c'est la même chose, s'il n'y avait pas Toussaint, peut-être que les États-Unis étaient capables pas sa l ye la. Donk, c'est un grand homme, il était important de l'honorer ce matin en tant que ministre de la Culture, kòm mwen di w, e nou fè l, nou fè l, e jodi an tou, c'est aussi l'anniversaire du musée du Panthéon National. Fò m di w ki a, y a, au niveau contemporain, gen anpil omaj ke yo rann Toussaint, deja a pati dè zane 80, e ou genyen le régime des Duvalier ki te fè vini de France les restes de Toussaint Louverture. Donk, Toussaint mouri an 1803 et ses restes sont arrivés dans son pays en 1983, et des années après. Et en 83, justement, pral gen, li pral koenside avèk la naissance du musée du Panthéon, qui est ce lieu de tous les dieux, de tous nos ancêtres. Et donc, Toussaint se la, aprè l fin renye an Frans, li renye tou nan panteyon pa li, nan panteyon nasyonal Mupanah, e anivèsè Mupanah jisteman se jodi an. E monchè, si mwen te youn nan jou m p ap janm bliye, bon, koensidans ekstwòdinè, se ke j'étais là, m te gen 20 an, j'étais à la cérémonie, lè rès la rive, e jodi an, m genyen 56 an, se mwen ki la, au nom du gouvernement, au nom du Premier ministre, au nom de tous les ministres, au nom du chef de l'État, pou nou egzèse devoir de mémoire sa pou un grand homme, pour cette nation qu'on appelle Toussaint Louverture, pour ce héros imbattable. Li gen anpil kontradiksyon nan vi l Toussaint, men il y a une chose qui est sûre, c'est qu'il est Toussaint Louverture et que grâce à li, petèt ke ou pa t ap gen Dessalines, petèt ke ou pa t ap gen Christophe. E se domaj ke leson ewo sa yo kite pou nou jodi an, anpil fwa sa nou fè, nou devye yo, nou devwaye yo, se ce qu'on appelle des voyous. E mo vwayou a souvan moun yo pa menm konn kisa l vle di. On vwayou se pa sèlman on vagabon, on moun ki ap voye wòch nan lari. On vwayou se on moun ki devwaye liy nòmal li, ki trase pou li. Nous avons nos ancêtres qui nous ont laissé ça comme héritage. Nous avons Toussaint qui s'est battu pou ba w on nasyon. Et de fait, Toussaint nous a laissé une nation et Dessalines a confirmé cette nation le 1er janvier 1804. Nous avons dévoyé tout plan ke ewo nou yo kite pou nou. Nou kite tout wout la. C'est ce qu'on appelle un voyou. C'est-à-dire que nou kite vwa nòmal la, vwa ke ansèt yo kite pou nou, pou nou trase, pou nou antre ladan l, pou nou fè yon peyi ki gen pwogrè, pou nou fè yon peyi ki gen libète, pou nou fè yon peyi ki gen egalite. Epi jodi an, kisa nou fè? Nou youn, n ap kraze lòt, nou youn, n ap detwi lòt. Men c'est extraordinaire aussi pou konprann kriz nou gen jodi an, li koenside deja, si w ap aprann vi ewo sa yo, Toussaint et Dessalines, w ap konprann kote nou sòti. Nou sòti nan menm kriz yo, nan fason Toussaint trayi li menm pou yo voye l an Frans. Lane 1802 a été une année extraordinaire pour Toussaint. Dayè, li sibi yon ekspedisyon fransèz ki te ekstrèmman pwisan. Ou gen prè de 70 veso pwisan ki soti an Ewòp. Ou genyen prè de 60 000 sòlda e trè ekipe ki rive, epi ki ont voulu rétablir l'esclavage, paske Toussaint avait tenté d'abolir l'esclavage justement. Et donc, du coup, Toussaint sera trahi en juin 1802, hein, trahi, nous le savons tous, par ses proches, par ses très proches, souvent par ses lieutenants, comme exactement le fait jodi an, au 21e siècle, epi li depòte an Frans, e se la yo voye l nan yon kacho, nan yon prizon, hein, e se la l pral mouri de yon maladi ki rele apopleksi, ki se ansèt ou sinonim prèske de maladi jodi an nou rele yon maladi kadyovaskilè, ou kote san pa sikile nan sèvo l, epi vwala li fè yon kriz, epi li mouri. Donk li mouri tou de maladi poumon, men l'homme est resté un génie, kòm mwen di w, l'homme est resté un modèle, un modèle d'égalité, un modèle de liberté, hein, un modèle d'homme ke nou tout ki la nan sosyete an, timoun nou yo bezwen konnen kisa Toussaint te ye, paske lè w di Toussaint sèlman, si w repete l, ou fèmen zye w moman w di Toussaint, epi w santi se la libète. Merci beaucoup. E vwala, se te minis kilti ak kominikasyon ki t ap fè yon rapèl, e yon sursaut dans l'histoire, dans le passé et dans le présent. E n ap raple tout moun jodi a se yon doub evènman kote se fèt mize Panteyon Nasyonal. E tou fò n raple moun yo ke jodi a la nou kapab viv prezans timoun lise, elèv lise e Toussaint Louverture yo ki prezan la, ki vin rann omaj sa byen merite a ewo endepandans lan, prekisè endepandans lan. Televizyon Nasyonal Dayiti kòm toujou prezan pou ede w viv jounen sa a, jan nou di la, ki se yon jounen ase enpòtan, pou n pa di twò enpòtan nan listwa peyi Dayiti. 7 fevriye 1803, 7 fevriye 2021, 218 lane depi ewo sa a, gwo konbatan sa a, mesye sa ki te jete baz, ki te mete premye wòch la, ki te fè premye kout zam nan pou te pèmèt jodi a nou gen peyi sa ki rele Ayiti a. Donk jodi a la, minis kilti ak kominikasyon te vin rann li yon omaj byen merite. E la a, se mesye dam e tout pèsonèl nan lise Toussaint Louverture a ki vin depoze yon jèb flè nan memwa gwo ewo sa a, nan memwa gwo poterik jeneral sa a, li menm ki se Toussaint Louverture, jodi a nou di ki fè 218 lane depi l mouri, e 218 lane tou depi ke li menm li te jete baz pou nou kapab gen endepandans, 218 lane baz pou nou kapab gen sa n rele devlòpman. Men jodi a ankò yon fwa, jan minis lan sot fè rapèl la, gen anpil bagay k ap pase nan listwa, donk se ki ap repete ankò yon fwa nan 21èm syèk. E donk se moman pou n ap poze kesyon pou n konnen kisa n anvi, kisa nou vle fè, ki kote nou vle ale. Televizyon Nasyonal Dayiti, se yon plezi pou n te la avè w. N envite w kontinye swiv rès pwogramasyon an. Nou gen chans m ale Obene, m ap gade fanmi Toussaint. Se vrè ke li eritye de yon fanmi de rwa, men le type est resté roi dans son âme. Fyè eritye. Gon kote li di an 1793, Je suis Toussaint Louverture, je veux que la liberté règne à Saint-Domingue. Donk sa se sa l kite pou nou. Cette liberté. Fè sa n vle avè l. Epi cheri n ap kiltive. Egzak. Mèsi. Jodi a se fèt Mize Panteyon Nasyonal tou. Donk m ap tou, si nou vle, m ap tou mande pou fè nou vizite l. M ap, m pran an chaj mwen menm vizit sa. N ap vin toutswit. N ap vin toutswit. Dakò. Dakò. Prezidan, salut. Li te jèn gason menm jan menm avè w li ap vin avè l sa vle di bon wè nan liy nan la jan nan liy nan konsa nou fèt jodi a. Nou swete.